pale, l ap fè santi kòman sa l viv, ki pa nan peyi ki pa ofri l anyen. Aprè tout 18 an, konprann? E 7 an, e 7 an primè, 7 an segondè, fè 14 an, e fè 4 an e fakilte, fè 18 an. Aprè, li fè 7 an chita. Yn fwa ke li fè yon mizik, yo arete l pou sa. Mèt, m p ap pale de politik. M pa yon nèg politik, ok? Èske w wè ton peyi? Moun sa se ankadreman ou ta sipoze ba li. Vwala. Ankadreman. Vwala. E ann fè yon kout pye e lakou Sendomeng. M ap gade m wè isi a depi jèn nan gon talan nan yon bagay, yo bay opòtinite pou l sòti. Depi l tou piti. Depi l tou piti, yo bay opòtinite pou l sòti. Depi l tou piti, yo gade avèk kisa, kisa ki ka fè l byen. Wan depi tou piti a, yo fikse kisa, ak kisa e avni li trase. Yeah. Yo tou ankadre, ankadre l. Yo tou ankadre l, ba l tout sa l bezwen. A ben ok. Se sa, se sa k on peyi. Non. Se sa on peyi ta sipoze ye. Ayiti, depi w ap fè on ti, depi w ap fè on ti 3, 4 mil dola, yo gentan mande touye w pou sa. W ap fè twòp kòb nan peyi a, monchè. Kiyès ou ye pou w ap fè tout kòb sa? Yo gentan mande touye w pou sa. Èske on peyi ta sipoze nan eta sa, Max? Monchè, e, m ap vin, gen bagay nou pa dwe kòmsi antre nan yo twòp, paske m on ti jan, m pa pè non, ou konprann sa m vle di w la, men m on ti jan krent, ou konprann sa m vle di w la, paske Lesentespri Bondye sou mwen, m pa gen anyen ki ka rive m, ou konprann sa m vle di w la, men, e, gen bagay, e, nou pa dwe rive nan yo. E m kwè isi, Ayiti fè 25 an? 25 an, 25 an ap okipe Sendomeng. Sa vle di Ayiti ta sipoze pi wo pase peyi sa? Ayiti, m pa menm di Ayiti pi ba. Ayiti nan dènye dimansyon an, dènye dimansyon. Bon, sèjousi, e, Ayisyen oubyen vòlè, pa eskize lekspresyon, oubyen kidnapè, so, kòmsi nèg sa yo kòmsi on dejenere. Yo dejenere. Imajine w bèt la. Kòmsi, dènyèman, vòlè oubyen kidnapè kidnape yon bis Elèv ki gen elèv lekòl. Sa sa vle di nan yon peyi menm? Tandiske elèv lekòl la se yon leta l ye. Nan lòt peyi, elèv lekòl la se yon leta l ye tou. Wi, se yon leta. Se yon leta. Pou vòlè oubyen kidnapè ap kidnape yon bis. Oh, monchè. So, m pa vin fè politik. Si nou vin fè djòlè nou aswè a, m a vin, ann fè djòlè yon lòt bagay. Non, non, fò n fè yon ti pale ansanm avèk pèp la, Max. Nou pa ka kite sa ap pase konsa, fò n fè yon ti pale de sa, Max. Nou pa ka fè otre choz. Tande, pi gwo otorite pale, yo pa tande, yo pa tande yo. Alevwa se nou menm ki pou ta pale. Timoun pale, Bondye di, laissez les enfants venez à moi. Yo pa tande timoun sa yo. Alevwa se pa nou menm, monchè, nou gentan granmoun. Se, nou fin vann, se pa yon Bagay la vrèman dejenere. Bagay la vrèman dejenere, Max. Epi, an palan de sa, m pale avèk anpil moun kòmsi nan lòt, k ap viv nan lòt peyi, yo di konsa, si se pou Ayiti, yo mèt tou mouri kote yo ye a. Pa gen yon bèl imaj. Pa gen yon bèl pwofi. Pou otan, a lontan, Ayiti te rele la perle des Antilles. La perle des Antilles. Tout moun te anvi vin Ayiti. Tout moun. Tout lòt nasyon te anvi kòmsi vin Ayiti. Depi w di yon lòt nasyon ke ou se Ayisyen oubyen ou se Ayisyèn, waw, yo ba w respè. Epi, lè w rive lòt kote, bon, isi pa tèlman, isi se pa tout kote kòmsi yo diskrimine Ayisyen, yo trete Ayisyen mal non. Gen lòt kote, yo pran Ayisyen tankou se idòl wi. Wi. Paske Ayisyen kòmsi tèlman gen entèlijans, tèlman fò, anpil lòt nasyon pè Ayisyen. Pè Ayisyen yo. Yo tou prèt pa, kòmsi pa anvi fè anyen devan Ayisyen, paske depi w fè l pou yon premye fwa, yo tou kapte l. Yo tou kapte l. Yeah, yo tou kapte l, apre sa, m felisite Ayisyen pou sa. Yeah, Ayisyen, se, bon, m pa konnen si se paske, se paske yo wè kòmsi Ayisyen twò fò oubyen Ayisyen twòp pou yo, e sitou pou kote nou ye a, ki fè y ap make Ayisyen konsa. Se pa, m byen di w, se pa tout kote non. Se pa tout kote. Yeah. Monchè Marvens, e bay moun yo yon ti Maxwell, mizik. E yo fè m konnen, daprè sa m aprann e m tande tou e m wè tou, e Etyopi. Etyopi. Se te youn nan peyi ki te pi pòv dan lemond. Yeah, Etyopi, Etyopi te pi mal ke Ayiti. Etyopi, Bangladesh, yeah, Etyopi, e Somali. Somali. M kwè 3 peyi sa yo te dèyè Ayiti. Yo fè m konnen Etyopi pran devan Ayiti. Ah, peyi sa se peyi devlope kounye a mwen. Peyi devlope. Tou dènyèman la. Wè, wè, menm Kim Hong Jong pa dakò nou pale de sa. Ou konprann sa m vle di? Paske kòmsi nèg yo tèlman, ce sont des méchants. Ce sont des sans pitié. E y ap montre m imaj Etiopi, Maxwell. Tankou se peyi grand pisans. Etiopi, Etiopi bèl kounye a, monchè, Bangladesh bèl. M ka di w nan, Tankou se peyi grand pisans. Se pa sèl nan Karayib la Ayiti dèyè non. Ayiti, pa, nan tout peyi ki egziste, Ayiti se dènye peyi ki, Ayiti se nan zewo a. Ou konnen pou kòmanse pa 1, pou konte nimewo yo, ou kòmanse pa 0, 1, 2, 3. Ayiti se dènye a, freo. E si yon peyi ta nan zewo a, Ayiti se plis la. Ou konprann? Plis, zewo, ou konprann sa m vle di la? Ayiti se plis la. On dirait que tèlman Ayiti kòmsi nan dènye nivo a. Nan dènye etap. Nan dènye nivo a, dènye etap. Antoulèka, Maxwell, ou konn kòman bagay yo ye. Pa bò isit, depi w ap pale. Mwen, konsèy m ap bay nèg yo, kòmsi pou nèg yo pran ka jèn yo ojodi. M pa fikse de jèn yo, paske jèn yo, non sèlman jèn yo fikse kòmsi de peyi a ki pa bon pou yo fè nenpòt vye bagay. Jèn yo ojodi pa gen yon bon imaj, sitou atravè entènèt, y ap poste. Li difisil pou jwenn yon jèn ap poste yon bèl imaj. Ou konprann sa m vle di la? Prèske se bagay, bagay kòmsi yo vann kò yo. Yo vann kò yo, yo fè bagay kòmsi ki inapèsi. Men timoun piti yo, sa ki kòmsi ki sou bra manman toujou, m swete nèg yo fè yon lòt panse pou yo, ok? M swete nèg yo fè yon lòt panse pou yo paske jèn yo de nos jours, malgre timoun piti yo pral kopye de jèn yo, men si yo jwenn plis ankadreman, yo jwenn plis edikasyon sosyal, yo gen dwa pa konsa. Mwen se sèl sa m ta swete nèg yo. E Maxwell, daprè sa m tande, yo fè m konnen ke tou dènyeman la, dyaspora yo pa pran jenès maskil, jenès feminin nan pou anyen. Ebyen, se pa fòt yo. Kòmsi m p ap diskrimine yo tèlman. Paske se sitiyasyon lavi a. Fòk moun nan manje, fòk moun nan bwè. E gen fi ki vle li bèl tout jou, tout jounen. Konprann? Pou otan, li pa ka, gen fi ki pa gen pasyans, on dirais-je. Gen fi ki pa gen pasyans. Gen fi ki pa ka sipòte. Konprann la? Li oblije lage tèt li nan sa ki pa bon. Pou l oblije satisfè dezi l, pou l oblije satisfè tèt li. Paske li pa ta, kòmsi, li pa ta renmen wè l plase nan dènye dimansyon oubyen nan dènye nivo a. Pou otan lavi se pa sa. Lavi mande, fòk ou gen pasyans. Se menm jan, jedi pase envite a te vin pale de sa. Pa fòse chans ou, men se tann chans ou vini. Se tann chans ou vini. Si w fòse chans ou, ou gen dwa mal, ou gen dwa nan fòse, ou pèdi lavi w. Ou konprann sa? Ou gen dwa nan fòse, w al pran yon angajman ou pa ta sipoze pran, aprè kèlke jou ou vin regrèt. Ou vin regrèt. Pa fòse chans ou, se tann chans ou vin sou ou. E men Maxwell, kisa k avni yon peyi menm? Bon, aswè a ou te prepare m wi, Mavik. Non, se pa prepare, Maxwell. Yo, kisa k avni yon peyi? Se lajenès. On di, egzakteman. Egzakteman, se lajenès. Se jenès peyi a k lavni peyi a. Egzakteman. Men, Marvens, pandan w di. Pou byen di w, nan 5 an ankò, nan 10 an ankò, Ayiti ap vin pi mal ke jan l ye a, wi. Bon, nou pa konnen kisa Bondye rezève pou nou. Nou pa konnen kisa Bondye. Paske jenès la pa gon estrikti, Max. M pa ta swete sa. Malgre l pa gen estrikti, men m pa ta swete kòmsi Ayiti vin pi mal ke. Non, se pa nou ki ta swete. Paske nou pa nan plas pou nou fè yon bagay pou Ayiti. Paske. Yeah, nou pa plase ase nivo. Pou nou fè yon bagay. Men, m garanti w, Maxwell, nan 10 an ankò, Ayiti ap vin pi mal ke jan l ye a. Mwen garanti w, e mwen garanti w, si nou te plase nan yon nivo ki ase wo, monchè, si se pa t Bondye, nou gen dwa pa t la ankò. Paske nou gade, ou ka remake tout moun ki vin pale byen oubyen tout moun ki vini pou miyò de Ayiti, se swa yo pa la ankò. Se swa yo gentan pèdi lavi yo, yo di babay lavi. Ou konprann? Babay lavi. E King Kong ap ban nou. King Kong genlè renmen nou pase King Kong ap ban nou bon ti konsèy la, Maxwell. Pridan nan sa ke nou ap fè. Non, Antouka, King Kong konn kòman bagay yo ye, e non, e nou jis ap fè analiz. M te vle fè ti pale sa ansanm. M te vle fè ti pale sa ansanm avèk fans mwen yo, m te pote ti konsèy sa pou yo, pou m fè yo santi ke, a, jan peyi sa prale la, pa gon avni. Pa gon avni, pa gon avni. E m santi ke gen de peyi ki kòmanse ap fèmen pou Ayiti, Maxwell. Wi, gen anpil. Yo fè m santi e Kanada. Kanada kòmanse. Kanada fè santi ke Vòl li poko ap disponib pou Ayiti la menm. Bon. E, a men se paske, ou konn sa m kontan kòm Avens. E, Ayisyen mantal, bon, m pap di, kòm pa gen règ ki pa gen eksepsyon, men an majorite Ayisyen, kòmsi, m panse se Ayisyen kòmsi ki plis analfabetist. Analfabetisme. M panse se Ayisyen ki gen plis moun ki pa konn li. M konnen yo pap dakò avè m, m konprann. Paske sa k fè m di sa, e le pli souvan, lè blan fè krim nan, li pa vle kòmsi poste l sou rezo sosyo. Non. Ayisyen an se yon fyète pou li, pou l ap rache moun nan tankou se vyann, pou l ap mete. Sofoni, Sofoni di Max met linèt pou yo pa wè w. Yeah, e Ayisyen an kòmsi se yon fyète pou li, pou l ap rache moun nan, pou l ap fè dis, pou l ap fè dat sou yon moun, epi pou l ap mete l sou rezo sosyo. Lè sa lòt nasyon ap pè w mwen. Lòt nasyon ap pè w, lòt nasyon pa ka fè w konfyans vre. Paske i konprann menm sa lòt Ayisyen ap fè a, ou ka fè l tou, paske nou se yon sèl. E gen yon ti dam, e li rankontre ansanm avèk yon Ameriken, e ki kesyon ou panse Ameriken an poze l? Èske l konn touye moun? Di fèt ke l wè kòman Ayisyen yo ap rache moun, ap touye moun, li mande ti dam nan èske l konn touye moun tou? Èske sa bèl, Max? Kesyon sa pa ta dwe gen plas ni mwen. Vrèman. Ameriken an tou pap janm jwenn repons pozitif la. Pa gen moun Men se dèske n ap vann imaj nou ki fè ke l poze kesyon sa. Ebyen se sa. Nou anfòm e sivil. Sivil, sivil nou anfòm.